Like, kòmante, analiz, editoryal, spò, CPI. Resezi w paske jodi a se yon peyi nou gen pou n konstwi. Se yon peyi nou gen pou n met limyè ladan l. Se yon peyi nou gen pou n met dlo pou moun bwè, dlo pou moun wouze jaden, dlo pou moun fè endistri. Se yon peyi nou gen pou n konstwi wout ladan l. Se yon peyi nou gen pou n konstwi kanmpous inivèsitè nan rejyon yo. Se yon peyi nou gen pou n konstwi lise dekselans menm jan sa pral fèt nan Nò, premye lise dekselans. Sonje se sa m te di nan kanpay mwen. M te di se pa posib pou yon timoun, lè l fin fè sizyèm ane, l ap fè mwen 9 lekòl epi se yon kòd kabrit ki nan men l. Jodi a, avèk Taywann, ke piblikman m remèsye, nou jwenn, nou monte yon pwogram avèk yo pou 28 milyon dola pou n konstwi premye lise dekselans nan peyi a, pou ke timoun ki pi kapab yo, timoun sidwe yo, pou n pa kite yo nan lari ankò, pou n jwenn yon kote pou yo antre. E kapasite lise sa a, l ap gen kapasite pou pran 750 timoun, timoun e nan konkou pou pran timoun ki meyè yo. E lise sa a se yon lise konplè, lè n tande 28 milyon dola, sa vle di l ap gen entèna, tout timoun se la y ap rete, y ap ba yo manje, y ap ba yo dòmi, y ap gen kote pou yo fè spò, e lè yo kite lise sa a, se pou yo pale plizyè lang kouramman pou y al nan inivèsite. Se sa! Si nou bezwen konstwi yon sosyete nan 20 an, nan 30 an, se kounye a pou nou kòmanse pran timoun yo an chaj. E se li m te di nan kanpay elektoral mwen. M p ap gentan konstwi plizyè, men sa a, nan Nò ap kòmanse. E nou te di, menm si nou pa t kab gen yon lise konsa nan chak depatman, men omwen yonn nan Gran Nò, yonn nan Gran Sid, yonn nan Gran Wès. Nou ta gen 3 gwo lise konsa, pou ke les meilleures têtes de ce pays, nou pa al gade yo nan lari avèk yon twal nan men yo k ap siye machin, paske yo pa gen mwayen pou fè edikasyon yo. Se wòl Leta a sa. Wòl Leta a se akonpaye moun ki pi fèb yo. E se pou sa, batay ke m ap mennen an, li difisil jodi a. Ou ka poko konprann li. Men, m ba w garanti ou menm ki aple a dirije peyi a, sispann, sispann konbat mwen. Paske nou konbat yonn lòt twòp. Nou pa bezwen nan batay yonn kont lòt. An nou batay yonn pou lòt. Tankou pa egzanp vil Jeremi ki genyen dlo rivyè Grandans k ap jete nan lanmè. E poutan, vil Jeremi, si w mande yon moun Jeremi la a jodi a, èske l gen dlo lakay li? Li ka leve tèt li pou l di w li gen l pafwa. E avèk rivyè Grandans, moun Jeremi te ka gen dlo a 24 sou 24 paske Jeremi gen kouran kounye a. Dezyèmman, rezèvwa gentan konstwi. Sa k rete a pa reprezante 30 pousan. Sa vle di, konstwi yon sistèm sou grand rivyè Jeremi an pou nou rann dlo a potab, fè yon liy tiyo, mennen l nan rezèvwa a, epi vide desann bay moun yo pou yo bwè. Se menm jan l ye nan tout peyi a. Tout vil yo gen rivyè k pase pre yo. Vil Hinche, li gen 2 rivyè. Lè w ap antre Hinche, ou pase sou rivyè Enkit. Lè w ap kite Hinche, ou pral vè le nò, ou janbe rivyè Gwayamont. E poutan, mande moun Hinche jodi a si yo gen dlo. Menm jan nan Mibalè, rivyè Gaskòy, rivyè Latèn, Fè a Cheval, flèv Atibonit. Poukisa refleksyon sa a nou te fè depi 2017 la, li la epi l non ti vwa? Lajan ap depanse, pèsonn. Se tankou nou nan sitiyasyon n ap goumen a pwòp tèt nou, n ap goumen a lonbraj nou. Batay sa a jodi a, mwen panse se batay tout Ayisyen l ye. Se yon batay pou ke bayè yo kòmanse konprann ke jodi a, peyi a konnen sa l vle. Peyi a konprann nan sektè dlo a, asènisman, dlo potab e asènisman an, peyi a konn sa l vle. Nou mande jesyon ak metriz dlo sifas yo. Se sa DINEPA mande. E se sa. E se sa jodi a pou ke LABID, Ajans Espanyòl, ki se 2 pi gwo bayè ke nou genyen ki nan DINEPA, se sa pou yo kòmanse ban nou. Pandanstan sa pou nou kontinye fè gwo travay sa yo, pou nou kontinye fè gwo rezèvwa sa yo, pou nou kontinye fè gwo sistèm ponpaj sa yo. Men, sous dlo yo, nou vle kout men LABID avèk Ajans Espanyòl pou nou konstwi baraj nan peyi a.